Mezanmi o, m pa ka konprann Sheila non mwen. Pou moun ou gen nenpòt 3 mwa depi w renmen avè l, e l konnen nan moman an la, relasyon se kraze ki pou aktive relasyon an. Depi w renmen yon fanm poko kraze se ke relasyon an poko aktive. Sheila pa janm vini. M pa ka konprann bagay sa non. Men Sheila pa t ap ban m kraze sa tout kè l mezanmi. Sheila pa janm vini. Antouka lè l vini m ap wè kisa l ap di m. Ebyen si l ta pa vini tou. Kòman cheri? Konsa w fè l? Ah, bebe, m te pou bagay m t ap regle lakay la, m pa t Ah, cheri, men imajine w, ban m di w yon bagay. Cheri, men si m se mennaj ou, si w ap fè yon bagay avè m, w ap fè l a tout kè w, pa vre? Wi, m konn. Si nou gen yon randevou, w ap met tout ou menm nan randevou a, cheri, pou l respekte. Cheri, mwen avè w nou gen nenpòt 3 mwa depi nou renmen. Hein? Ou pa janm vle ban m yon kraze, jodi a ou deside pou ban m kraze a, ou ap fè m pèdi tan ankò met sou li. M te okipe, m pa t ka vini. Ou pa konnen tout tan sa w fè m kanpe la, ou pa konnen m ka pèdi bann mwen. Bon, si, ok, si m ta prepare yon bann pou ou la, ou pa konn bann nan kaz ou prale? Ann ale, ann ale, m pa vle fè twòp tan la, ann ale. Oh! Oh! Izo papa! Sa gen frè? Ay ti madanm mwen. Yeah. Ti madanm mwen, madanm top la pa ka ti mouche. Non monchè, madanm mwen. Ou konn nèg la fo bagay. Yeah man, mwen. Mwen sa pase la, kilè nan otèl la ou rantre la? Monchè, m pa pral nan otèl la. M ap veye dèyè a la, m ap menm bò Patrick la. Paske, fanm sa voye pou mwen, se pa bagay pou m ta di w bagay pèsonèl non. Men mwen a manzè, nou renmen depi 3 mwa baz. E ou konnen relasyon kounye a se kraze ki pou aktive relasyon. Alèz monchè. Èske renmen fanm ou pa renmen kraze ou poko gen fanm? Ou pa gen fanm menm. Sa fè menm. Jodi a la nou pral aktive relasyon an. Paske mwen a manzè renmen. Chak manzè toujou ap mawon kò l menn. Ou enskri deja. Oh! Manzè toujou ap mawon mouda l menn, li pa vle pou m kraze a. Men jodi a la baz mwen, tout bagay sou kontwòl. Monchè m pa vle pèdi tan paske tout tan tan ap pèdi se bann nan k ap diminye. Ban m al jere sa. Yo, an men jere sa non menm. N ap pale tande menn. Ou gen moun nan men w a. Ah monchè, talè m ap di w sa k pase tande. Pa gen cho, pa gen cho. Dakò bro. Yeah. Monchè Izo, premye non nèg m ap site se ou wi. Pa gen cho non frè. Ya bro. Se fin varye nèt wi mesye. Gad kòman nèg la rete. Gade yon fanm nan nèg la rete di l pral kraze. Premye non nèg la. Antouka, poze m la. Lage, lage, lage. Sa gen la? Kiyès ki la? Ban m pase. Woy. Twòp la, kòman w fè ye konsa? Ok, woy. Ki pwoblèm sa? Se la ban m di w bagay. Ou wè si w pa ban m vag, m ap rele anmwe pou ou. Kòman w ap rele anmwe pou mwen? Oh, Michelle, ban m di w bagay. Wè bon, genlè lè m t ap di w, lè m t ap di w konsa pou te al nan relasyon avè m, m te di w m anvi kraze w la, ou pa t vle a. Genlè pito m te fout dakò m pa t vle tou. Hein? Pase sa w sot montre m nan la, m sezi pou ou, franchman m sezi. Ou fè m wont wi. M genlè resi pran nonm nan. Kòman? Mwen ta pou di bagay sa Sheila. M sezi wi. Bagay sa mwen sot fè anndan la m sezi. Sheila, epi gade. Bliye wout kay mwen. Pa rele m nan telefòn, mwen pa Sheila, gade. Sheila, apa w pa vanse sou mwen. Gade, deplase. Ok? Pa vanse sou mwen. Ou twò pre. Kòm mwen wè tèt ou cho, ok, m bay vag. Wi, ban m vag menm. Oh, gad sa misye poko janm vini menm. Misye gen bann. Oh, sa k pase menm? Sa k gen? Sa k move konsa? Baz, gen koze pa gen djòl menm. Ebyen esplike m menm. Bon, kounye a ou pase avèk yon fanm la ou sou pral kraze, pa madanm ou menm? Baz, e mwen k fout ou wi baz. E pale avè m menm. Koze pa pou ou. Men wè fanm sa? M ap ba l pèp. Fò moun konn dosye sa. Sa l gen? Wè menn. Yo te konn ap di sa, m konn se manti. Yo lontan se te vye granmoun ki fini prèske pou, prèske sanble a bagay k ap vole. Ki te konn lougawou, men kounye a tout ti jèn fanm tonbe nan lougawou tande. A nou sa ap di konsa la? Kòman lougawou a menn? Li menm ki di w sa? Fanm sa m pase avè a se yon lougawou. Li menm ki di w sa? Fanm sa menm di m li lougawou. Kòman w fè konnen lougawou? Mwen, bon sans mwen met deyò, m dekouvri manzè se yon lougawou, monchè. Ah, sa misye ap di la menm? Baz, w ap sezi wè bagay sa. W ap sezi tande sa m pral di w la. Anben ok, di m. M ap tande w. Manzè se yon lougawou, monchè. Esplike m menn, depi talè sa w di m la, manzè se yon lougawou. Esplike m kòman l fè lougawou a. Sezi. Sezi baz. Wè, mwen menm, m ap mache nan zòn nan. Depi se moun, depi se kote ki gen moun, ki gen kay, m ap mache di tout moun nan zòn nan, gen yon lougawou nan zòn nan. M ap fè yo kenbe manzè gran jounen. Sa ap fè avè l la pou fè l avè l. Men ki, kòman, nan kòman. Mwen m pa tolere, m pa nan tolerans. Mwen m ta pral pouswiv mwen la, m ta pral rache yon dan wi. Men, m reflechi. Mwen di men madanm ou menm. Madanm. Mwen ak fanm nan nou gen 3 mwa. Kounye a w fè konnen lougawou li ye. Ban m esplike w. Se yon fanm jan m sot di w talè a, mwen gen avè l nou gen 3 mwa renmen. Men nou poko janm al nan relasyon. Kounye a la a, m bay manzè randevou, m di monchè, m bezwen kraze, paske fason nou renmen depi 3 mwa, relasyon an pa janm aktive. Manzè aksepte pou l ban m kraze a. Baz mwen, sa w konnen ki rive la. Pandan m antre a, manzè andedan kay la tou prè la. Manzè deside. M toujou tande Hans avèk Marvens k ap di konsa, m bay ti bèf, ti bèf, ti bèf. On achte bagay men m pa konnen l. Mwen se ta sa ak ti bèf la, m pa ta bay. Bon, li pa ti bèf la bon. Bon, mwen m konnen. Gade. Manzè kenbe m, manzè di monchè l ap ban m ti bèf. Ban m ti bèf. Manzè di, manzè fin retire mezi rad sou mwen, mete m kouche sou do. M ap gad manzè nan je m, mwen se aksyon manzè. Manzè kòmanse souse l, souse l, souse l, souse l, gade, lè manzè ap souse l, gade kon bagay m se li k pran m. Lè m di w sa, la la pran m pou l eklate kràn mwen. Epi, m ap ejakile. M ap ejakile nan men nan bouch manzè. M tèlman etone, m di way! Piga dife a kite m. Paske m al ejakile nan bouch li. M kouri al pran ti bokit. Sa w fè bokit? Ti bokit, ti bokit e m pa te konn pipi bagay sa yo. Sa pou fè? M pot ba li m di men pou l jete, pou l jete sa k nan bouch li a. Manzè fè m wè l bwè tout. Baz, m tèlman sezi. E m toujou tande yo di m konsa, spèm gason an la, li gen plis ke yon milyon timoun anndan l. E si Shella jwenn mwayen, li bwè bagay sa a m wè a, tout bagay sa a m wè a, Shella pran li bwè l, li ka gen plis ke yon milyon timoun ladan l. E se pa premye fwa l ap fè sa, paske m wè l alèz nan sa l ap fè a, jan l fè l la, se kòmsi yon bagay li abitye fè. Daprè mwen, manzè bwè plis ke yon 20 milyon timoun deja. Gade. Manzè se yon lougawou. E sa w di m la menn? Gad figi misye, mazenfle.